Hey! Le Tablier Créole pi kapo yo! Se la w ap jwenn bon bagay, santi bon! Si w bezwen enjoy w, bwè ti byè w, manje bon pika poyo, pi bon pika poyo gen nan vil la, se nan Le Tablier Créole, pika poyo. Anfas Tabènak Jakmèl la, PDG Edison ap bay moun pika poyo pou rezèvasyon 48 31 23 49. Ou rele pa tande byen, 48 31 23 49, se la wi pou ale. Rele l oubyen ekri l sou WhatsApp epi tou pika poyo, plap plap. Le Tablier Créole, mhm. Monchè, wè ti fanm? Sa ti fanm pran se pa l. A wè. Monchè. Yo di ann ba li, men monchè li ban m yon move zòk nan wèl do. Li ban m yon kout bagay nan men m tou wi. Ooh, e pa serye sa. Monchè, ann pale bagay serye non menn, men bourik la wi. Sa w fè? N ap pran li? N ap pran li sa. Nou ka ann pran l nou touye l non kòmsi n al vann vyann li non nan mache a. Epi, pito n al vann li tou vivan. Tou vivan, y ap gentan konn mèt la, mèt la ap gentan konnen n ap tiye l, nou vide dlo cho sou li, nou grate l. M p ap ba w kou, mèt poze w tèt frèt. N ap vòlè li, nou vide dlo cho sou li, nou grate li, epi tou n al vann li nan mache a. Ou panse ou ka fè sa pou kont ou? Kòman sa m ap fè sa pou kont mwen? M pa konn touye, m pa konn touye bèt. Tiye l, tiye l, tiye l. Kijan m pran po a? M ap pran po a ban m vyann nan. Eh eh! M pa vle l, ann demare l. M ap demare l. Mwen ale devan pou wè sa l ye, si yon mal li ye. Paske m panse si se mal li ye, y ap ban nou mwens kòb. Epi lè sa yo ba w zye, ou ka gade, ou nik fon bese ou gade. Al manyen devan pou wè sa l ye. E plèt sa yo ba w zye, men menm mwen pa konn bèt, m pa konn lè l mal, lè l femèl. Men kijan n ap rele l menm? Ah, m pa konnen. Ti boubou. Ah, kalibous. Gad, ey, atansyon, li genlè pa dote non. On fi l ye wi. Gad ti bouboun li. Ah, atansyon, Lejitim, demare. Oh, men m kanpe dèyè. Ou konnen ou pi pwofesyonèl, ou bon nan tout bagay nèt. Gad si l dote. Kalibous. Demare. Demare, demare. Se byen. Ranje kò w. A men vini non menm. La. Ye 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 ye. Wè. Kenbe kò w, kenbe kò w. Kalibous, kalibous. Kalibous. Kalmate, kalmate. N ap fè bagay bèt mwen an, nou pa di m anyen. Lejitim, nan kondisyon. Nou mande padon. Kalibous. Nan kondisyon sa, li genlè pa dote. Genlè pa dote. Bay vag tande. Bay vag, genlè pa dote. Tèt chaje. Lèlou, kòman w ye la? M anfòm wi, n ap gade, n ap lite. Kòman w reponn mwen la? Oh, kòman, ou mande m kòman m ye, m di w m anfòm, sa w di m? Ebyen oke, m pa t konnen w te nan lagè w ap lite. Ban m di w ti pawòl. Sa k genyen? Sè Nadin genlè renmen a pastè a. Tande, tande, sa w ap rakonte m la? Ou jwenn mwen sou wout mwen, ok talè, pa di m se bagay Bondye non w ap fè la. Sa k genyen? Mwen jwenn ou, m ap pale avè w. Bon, nou menm bò isit, pa lang nou pa ret atè non. Ou wè lang, pou lang mwen te ret atè menm? Sa lang mwen ye la? Tè, nan kisa bagay konsa konsène m? Y ap di w bagay. Pastè a granmoun, Rose granmoun. Sè Nadin granmoun. Sa w ap ban m kenbe pou w la? Ou pa granmoun tou, jan m wè w la. Ou menm w pa granmoun? Non. Ah bon? Hey! Gad bouch fanm nan. M wè jenn fi a, m kanpe m ap pale avè w, w ap vin pran pawòl. Ou pa gen pou vin ban m tripotay, m pa t mande w tripotay. Sa e tripotay li rele, m tande w bagay m vin di w. M pa bezwen konn sa w vin di m nan la, pa vin pote m plent, e sa m di w wi. Oh oh. Ebyen bat mwen non. M ap di w yon bagay byenere. Ebyen sa e lè w ap bat mwen? Sa ka rive, m ka gade, m ka kraze. Bib la nan figi w la wi. M ap di w fè mache a. Epi manyen m pou wè, moute sou mwen ankò pou wè. Gade, gade, wè ta di ti kochon ki sot bwè dlo manyòk ap pran pòz. E la pou m ta konn figi w vre. Nou vle nou vle salòp sa yo. Kòman m te ye? Ou wè m mache sal? E tout eta sa w ye la? Pran pòz ou la. Ah bon? M ok, m m m pare tann, m pare tann lè kòmsi w ap kwaze sou wout. Nou gon mès lè m ap pale avè nou, nou pa vle tande mwen. Sa fè m mache a ti bib sa menm pou m fouye pawòl la anndan nou. Ou konn pou ki rezon lè w ap pale avè nou, nou pa vle tande? Paske nou pa wè ak kiyès n ap pale la. Ou souzantandi, ou pa konprann sa? E ou menm sa w ye? Ou wè chak lè w ap pale avè nou, nou voye w anlè. Ou pa konn wont menm. Ou voye m anlè. Bon, m toujou kanpe an plas, ou voye m anlè. Paske w sanwont. Manyen pou m te manyen, wi. Manyen pou te manyen, konnen, vye mò. E ou sal mwen, wi. Ou sal mwen, wi. Ou konnen mwen demwazèl ou wè m ap vin fouye men w ap vin manyen mwen. Ah bon? Bezwen sal mwen. Sa vle di, levanjil 2019 la ap konsa? M pa bezwen konn sa w ap di la non. Nan ki labou te konn ap benyen? Bondye pa di pou n bèbè non. Jiska prezan m pa di sa demwazèl. An, pou n te bat mwen? Lè pastè kounya la sa w gen la, ray ou gen la? Pastè a pa la ou bezwen fè lajan sou tèt mwen, ou pa ka fè lajan, w ap moute kò sou mwen. Dayè m pa vin pote, m pa t mande w pawòl, pa vin pote m pawòl. Sa w vin di m la? Bon jan m gade w la ou gen kòb ou menm? Sa vle di m bezwen fè kòb. Ebyen nòmal pou m pa gen kòb, m pral vòlè nan legliz pou m gen kòb. E sa m di w la ou pa janm ka konprann. Lajan legliz la pa nan menm tou non. Ou pa konn sa w ap mande 100 goud o. E pa pou kòb non, epi 100 goud ou w ap mande byen chèch nan kò w. M gen dwa mande kòb la, kòb la. Paske w grangou. 100 goud pa menm, se pou 100 goud mwen p ap manje. Se pou 100 goud mwen p ap manje m deja di w sa. Dayè m pa t mande w tripotay, pa vin pote m tripotay. Dayè m pa t vin pot tripotay ba ou tou non. M vin di w yon bagay ou gentan ap vin pran pòz ou ap vin pale anpil, pale anpil, sa k genyen? Hehe M wont pou ou. Met wont pou tèt ou anvan. Men pastè a. Men pastè a. Men pastè a. E pa ou menm k ap pran pòz ou zanmi wòz pou ka manje ti kras la. E ou menm k ap pran pòz ou se sè levanjil pou te ka kase kou moun yo nan lari a, mande yo lajan pou legliz, fè kèt nan legliz pou yo te ka manje lajan yo, paske w grangou pa gen bagay lakay ou pou manje, se pa ba ou, ou depann dèzòt, ou pa konn, parazit. Ou fin pale? Ou fin pale? Bon menm menm, e kòmsi w te di atè a plen tè, ou pa di anyen la non. E paske men m konnen, paske tout moun, e nòmal pou m di atè a plen tè, paske tout moun te gentan konnen w parazit ou ye, m pa t sipoze di sa. Ebyen m redi sa paske si w pa t konnen fò w konnen, paske mwen menm lè m ap mache nan lari, lè kote m pase m ap pase la, paske se sa fè eklate w la baz. Eklate m non, eklate m ta byen renmen wè sa. Ou poko konn sa k Eklate m non, m fann dèyè. Ou poko janm konn sa k Nerlou a. Ou poko janm konn. Ou pa konnen. Sa k te ou menm nan, sa k te ou menm nan. Fè nouvèl. Chèche w m pa wè w. E kòmanse pa deplase kò devan m nan la. Fè m deplase? Kòmanse pa deplase. Ah, men kasike pou l ye. Y ap bat mwen. Ebyen kasike pou l ye. M ap di w, m te tou pral nan wout mwen, m ap deplase, men pa panse se ou menm k ap fè m deplase. 10 ti piti tankou w. Ale, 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 ale. Ou ta di m pa konn sa w ye. Pa kòmanse deplase devan m nan pou m pa nève wi. Hey! Ou panse m pran presyon? Ou wè m janm met bagay sa yo nan tèt mwen, ou panse m ta pral pran nan presyon? 10 ti piti tankou w tande tifi. Ale! Fèb de lè. Ou fenk aprann sa wi. Sa k gen la kòmandan? Sè Lili, m poze m wè w ap sot depi anba a ap pale pou kont ou. Sa k genyen menm? An? A Nèlou m t ap pale anba, ou konnen de sa k ap pase. Kounye a la menm nan l ap pran pòz li pale anpil pou se kò li. Pa gen anyen non. Pa gen anyen w ap pale pou kò w. Sa k genyen? Poukisa w ap manyen m, w ap touche m konsa? Sè Lili, ou konnen, tanke chèf nan kase, k ap manyen w. Bon. Men Bondye k chèf mwen wi. Bondye k chèf mwen, e Bondye k chèf tout chèf. Bondye k chèf ou, Bondye k chèf tout chèf. Sa k genyen? W ap pale, pale, pa poutèt ou se chèf pou panse w ap pale ou gen dwa pou manyen m non. Ou gen dwa sou kasik, ou pa gen dwa sou mwen non. A sè Lili, e mwen k ap voye je sou tout moun nan kasik, ou konn sa deja. Si se te ou menm ki t ap voye je sou mwen, ou pa t ap menm bezwen fè l menm, paske mwen menm moun k ap veye je sou mwen an li pi bon pase tout lòt bagay. Se sa w panse? Etanke chèf, m gen misyon pou m bay, minòt ni pou m bay bannann. Sa k genyen? Pou m bay ni minòt ni bannann. Ou gen misyon pou kasik, ou pa gen misyon pou mwen non. Sè Lili, m gen misyon. Nan moun nan kasik nou gon soumoun nan kò nou, m pral kòmanse pa ret sou nou wi. M pral kòmanse pa ret sou nou, paske nou twò soumoun. Ou wè tou se chèf la, m ap pase, m pral nan wout mwen. Ou kanpe m sa k genyen epitou w ap vin manyen m, w ap manyen m, w ap manyen m. Amitye ak konsa? Sè Lili. Tande chèf. Ah. Monchè, misye, m pa danse kola misye ankò, m pa pran li, misye sa frekan menm la, e vòlè kòdenn ou ye, ou wè ou chita nan mitan moun ou panse w afè w ye. Kabrit, vòlè kòdenn. Sa vle di, Si moun okipe nou, el foure bouch nan afè nou. Ah, misye, ou bad boy, misye, Se vòlè kodenn misye ye. Yo, yo, m te di w nèg sa yo, nèg sa yo manke fè kadejak sou ou. James, deja baz, m deja ba l m di w. Lè nèg sa yo ap fè afè yo pa rantre baz. Nèg yo manke fè kadejak sou ou. Ok, ok, misye, ok, misye, ok, misye, dale. Kòman kadejak sou ou? A ba ou la baz. Ankò, ou pou m vin chita la. Ah, lòt la fè la gode li. La fè la gode li avèk Rose. Pa fè kadejak sou Rose. Nèg yo manke fè kadejak sou Rose la, men yo la menm. E pou m vin chita la menm. Nou konn nou gen lontan nou pa wè. Depi m la monchè, ou konnen m pa ka pa. Ou konnen depi m la m pa ka pa pase. M ta gen foli fè kadejak. E sou Rose m ta al fè kadejak. Bon, misye vòlè li ye. Bon, Lè w ap di vòlè, an nou de ak vòlè ansanm. Nou de ak vòlè ansanm. Nou konn vòlè bagay ou? Bon, nou fè tout bagay nou ansanm, mesye. Nou konn vòlè bagay ou? Nou pran Zawo la, e pa de mizè nou pa fè Zawo pase. Kounye a w ap vin bay. M voye n achte, nou pa ban m monnen, kounye a n ap vin di. Kiyès ou te bay kòb la? Menm nou menm nan. E pa menm nou menm nan. Kòb la. Kite m bwè a blan m tande men. Manman! Ayayay, men fanm nan. Non, nou byen, nou. Men moun yo. Ya rele ou. Rose. Ay, ay, ay. Gade James! James patnè free! Fè ti bagay avan yè. Avan yè fè ti bagay. Rose. Gade yon ti wòb sou Rose. Wa di son prela. Men nèg la, men fanm nan. Men nèg la, men fanm nan. Manman! Gen ti asosye m. Men mwen cheri. Cheri. Kote cheri a l ap pale ansanm avè w? Epi ou kòmanse, kòmanse pa retire non cheri a nan bouch ou. Ah wi! Manman! Van bon. Pa mwen menm. Van bon. Men mwen cheri. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Oh oh! Ban m di ti koze. Kilè m te kouche ansanm avè w la? Woy! Avoye! Kote w soti a pawòl sa Rose? Kòman kote m soti avèk bagay sa? Tankou avan yo di nou kouche Rose dèyè a la. Tanpri, tanpri ban m yon ti chans pou m pale ansanm avèk James, ok? Manman, van bon. Woy fout. Wi. Kareman. Moun ap rele m pasi pala, o wi, o m kouche ansanm avèk James, James pran tout bagay lan. E pa lòt ke ou menm k ap mache di sa. Hey, bagay la pale! Ou kwè m t ap janm fè yon bagay konsa? Kòman si m kwè ou t ap janm fè yon bagay konsa? M pa konprann. M pa konprann, m pa konprann sa w Ou fè l vre! Rose konnen w okipe nèg sa yo k ap mache pale nan Pou m ap mache nan lari, lontan moun te konn ap lonje dwèt sou mwen, sa chanje yo pa lonje l ankò, kounye a w ap vin fè moun lonje dwèt sou mwen, w ap vin fè moun, w ap vin fè moun kòmsi nan ka si grenn dan yo sou mwen. Paske papa m pa la. Ou oblije ap aji konsa James. M te kwè nan ou wi franchman. E wè ou menm, bat pou m pa pase pou w tande. Bat pou m pa pase pou w. Rose m pa konn pawòl sa w ap di a non Rose. Antouka m pa konn, m pa bezwen konn sa w ap di m nan, ou pa konn pawòl ou ou pa, m pa konn sa w ap di m nan. Ay sa w fè m nan li fè m mal anpil. A di nèg ke tande sa Rose ou panse m ap fè yon bagay konsa vre? Nou pap rete non. Non, sa wè sa m te gen pou m te di l lan fò m di l Nelou, fò m di l. Paske sa fè m mal. Kounye a si papa m vini kounye a la li tande bagay sa yo. M pap ka mache nan kasik menm non. Ou konn sa k pase? Se paske m te konn, lè w te konn ban m randevou, m te konn vin jwenn ou bò ti dlo a. E sa fè w ka fè sa. Wè, wè lanmou, wè lanmou ke ou toujou ap di kò w gen pou mwen an, efase l ankò tande. Paske wè mwen menm, wè, si wè m te la plas m pa la ankò. Rann mwen sèvis tou piti, rann mwen sèvis. Wè chemen ki pral lakay lan, pa fè wout sa. E si ou ta wè m ap vini nan bò dwat, pran bò goch pou ou. Fè kòmsi ou pa wè m. E si w tande? Rose. Pa rele m. Wè jodi an, apati di jodi an, jodi an, padon, si w wè m fè tenten, devan baz ou yo, se pa fòt ou non, pou sa ta repete. Se paske ou menm ansanm avèk baz ou yo met ansanm, nou e konplo nou, pou nou mache sal non moun nan nan kasik. Li ladann tou. Konn sa k pase? Ni, wè, wè, wè. Pa ladann non. Bon la. Depi w la ou ladann. Ah, van bon. M tou fè w deklarasyon sa devan w tande. Rann mwen sèvis ti mesye, pa sal non m ankò. Non w te pwòp? Oh. La sa la. Nou pa ansanm ankò tande, nou pa ansanm. Jodi an, sa fini. Rose. Pa mwen. Woy! Van bon. Bagay la dous. Manman! Van bon. Yes. Bon nou a vid, li vin Mesye, mesye, tande m, tande m, mesye. Li vrèman pa fè sans wi. Li fè sans. Li vrèman pa fè sans. Nou pa sipoze ap foure bouch nou nan bagay moun yo men. Fèmen djòl ou menn! Li pa fè sans. Moun yo renmen mesye. Ou gen mennaj ou tou menn. Ah mesye, li pa fè sans. M pa gen mennaj, m la ka vid. Mesye, fèmen bouch ou m ap pale. Moun yo renmen. Se la demokrasi. Moun yo renmen. Nou sipoze kite moun yo swiv wout yo dwat. W ap foure bouch ou nan afè moun yo men li pa fè sans. Di l se di l vre. Di l se di l vre. Plep la, e lejitim ki gate w menn. Ou pa t konsa non baz. Lejitim ki gate w menn. Ok, al kriye lakay ou Jeff. Al kriye. Van bon. Al kriye. Al kriye.